Cheri, apa w te la? Wi, bebe, kòman w ye? Pa pi mal, non. Oh, konsa w vini, w pa menm salye m. Ah, m di cheri, w te la, m benyen salye w ankò. Ah, sa w gen la? Epi w vin la, e w rete nan yon radyo pou nan yon gwo mizik. E mizik k ap pase la, cheri, mizik, peyi cho, mizik. Ah, cheri, m konprann, men ou pa ka vin pa mennaj pou yo konsa w rete. Ah, anyen, m konnen ou konn wè w deja. Bon, ann pale bagay serye non. Ah, ou konnen jodi a 14 fevriye. Mwen menm pasyan la, e ou m t ap tann lan. 14 fevriye? Oh, 14 fevriye, men jan avèk tout dat. Tout dat, tout dat. Kòman cheri? Ah, cheri, ou konnen 14 fevriye se fèt les amoureux, les amoureuses. A vle di ou konnen ou sipoze pote ti chokola mwen. Nan ki plak chokola? Cheri, gade, wè koulè sa, wè koulè radyo. M panse e chokola w tou pote mwen la wi. Nan ki mwa, nan ki mwa l tonbe? Ah, bon men sa w ap di m la a? Oh. M pa konn tande bagay sa. Ah cheri, ok, ok, ann pale. Ok, m ap di w, jodi a se 14 fevriye, ou sipoze pote ti chokola pou mwen. Apa w pral lwen? Non, e pa anyen non. Ah cheri, pa fè m sa. Sa w fè m mache dèyè w konsa a? Enben cheri, ok. M achte ti chokola deyò a pou ou. E la jwenn pen? Ah cheri, se pa chokola yo bouyi a non. Chokola ou pral nan makèt w ap fon chwa, ou pote pou mennaj ou. M pral nan makèt la. Moun nan tande bagay sa. Yon fwa wè ta te nan avè m nan bagay sa. Bagay sa tèlman frèt kote Chili m te ye wi. Ah cheri. Ok, ann pale bagay serye, èske w ap pot chokola pou mwen? Ah gen m tande. Sa w fè m la bebe? Ay, w ap fè m wont. Ou genlè timid mwen. M pa timid non. Anpi pale non, kisa w di? W ap pot chokola mwen mèt tann oubyen? M pa kwè. M pa moun pote pou ou. On moun cheri. Ale, ale tande. Bon, m pap ka ret la non, fòk m al kay Dayou pou m wè sa k pase a, se mwen menm. Bon, mawozo a ale la, gad on nèg mezanmi, pou l vin lakay mwen menm boul vagabon, epi l vire l la, oh, m ale. Magda. Oh, Dayou cheri. Sa m pa janm wè w. Ah pitit, ou konnen m la wi cheri. Sa regle menm. Ah, poze m pitit, wè m pou kont mwen la pitit. Nèg mawozo avè m la t ale a. Nèg la vin la pitit, menm boul vagabon. Tèt chaje. Se 14 fevriye mwen m konnen. E t konnen m fèk rankontre l. Epi l vin lakay mwen, l pa ka bo m. Lè fini m di cheri ou konnen jodi a 14 fevriye, fò ta ban m yon ti chokola. Epi l ap di mwen nan ki mwa 14 fevriye ap tonbe. Tèt chaje, l ka pa konn nan ki mwa vre wi. Monchè m di l 14 fevriye epi l ap mande m nan ki mwa l ap tonbe. Gen de moun w rankontre pitit se yon evènman. Tèt chaje mwen menm. Bon kòman sa ye nan mwen la menm? Tout bagay klè nèt ou gentan konnen. Wi, m di w ap pot chokola mwen. M pa konnen, m ap ba l pote l pou ou. Jan m tande vòlè yo bagay nan lari sa, ou konn se w ap pran chokola sa nan men nou menm. W ap swiv pou wè madanm. Ale ale la. Mwen cheri byen pase men m rankontre a youn la. Nèg sa tèlman ban m plezi. Gen lè di l ap pot chokola mwen tout bagay nèt wi. E di m di ban m pase wè w, m wè w te di w ap vin wè m nan m pa wè w kounya m di m nan lari a m di ban m tou rive wè w. Bon, pou kont mwen, mwen te reflechi m ap reflechi la, bon m pa konprann nèg sa, bon nèg tank voye chokola ban mwen. Se pa sèl chokola, fò l ta ban m yon ti plezi, jodi a e fèt li ye epi l ap voye chokola ban mwen. Tèt chaje men madanm n ap swiv. E sa wi. M pa prete non. Pa di m sa k tonbe. Epi m kontan wè w cheri, gade. E fann w ap fann. Ah ou konnen. 14 fevriye rive baz. Pa gen anyen, anyen non menn. Jou a rive vrèman menn. Bon, yon ti ledi la menn ki mande m chokola menn, bagay konsa menn. Bon, m poko gen may mwen menm menn. M poko gen may mwen menm la m met nan menn non. Bon manti w, ti mwayen m te gen la pou m achte chokola avè l menn. Ah, bagay yo tèlman rèd baz. Grangou a sakaje menn. M poko ka bay li ditou non menn. Gon piti nan blòk la menn, jan m pa tonbe. Ah, bon m di w mwen, piti nan blòk la, jan m pa tonbe sou. Oh, e pa misye k ap vini. Oh, ak la menn la. Ak la menn la. A gen la mesye. Ou sot nan dechoukay? A pi gad ke dechoukay. Sa k cho? Yo. Gade misye pa menm jèn jan. Sa k sou li la? Oh. Anfen sa mwen, ou konnen lè m al travay. Sa k pye l la? Lè m al travay, m tou pa gen tan pou m achte bagay. Ou toujou gen menm stil la men. Wi. Ak gen ti chèn. Afè woze. Yo, madanm mwen mande m chokola, m ta pral achte pou 10 goud pou li, ou pa ka di m non pou m achte. Gad sa mwen menm. 10 goud men. Ki bò jwenn sa menm? Fanm nan mande w chokola men. M pral achte 10 goud chokola pou li. 10 goud men. Gade misye vin jèn. Oh. Gade jèn jan kounya. Oh, sa tou nèf wi. An verite m poko anndan l. M poko konn kijan l ye non. Ou pa konn kòman l ye epi w achte l pou fanm? Ebyen sa w ap fè menn? M pa konnen man sa di pou m ba li men m tèlman timid menn. Ah fanm sa tèlman akrèk papa. M pap ka parèt bay non men. Fanm sa akrèk menn. Ou pap ka pote l ale? Ou pap ka pote l ale non men jis gade pou wè men. Ban m pote l non. Men sa mande pou m bo l. Ban m pote l. Non ann nou de a kiyès ou vle pote l? M pa ba misye pote l misye plis ka fè bagay yo pou Atlèt. Non! Pote l pito mwen. Non, misye ap pote l bro. Misye yon atlèt li ye. L ap jere sa. Ban m pote l pou ou. Jere l pou li. Yo men, m pral, m pral, kiyès m ba li? Madanm ou m ba li ou? Ah non, e bon zanmi madanm ou. Ah ou konnen, m ap jere w kanmenm nan stil la. M ap jere w kanmenm. E si m ba li l ap vini. Gade misye. Ou pa bo fanm nan. Ou pa bo fanm nan non. Sa e jèn jèn. Ah men ok men, m ap pote l pou ou men. Chita non, vin pa pote l, pote l pou misye non. Ami, pote l non ti jèn, m ap tann ou. Gade, eh, ami, nou pa prete tou, nou pa baz. E ou pou m di wi? M pa twò rete tou non, m pa twò rete. Ann al nan wout, gade, ou genlè jèn jan kounya men. Sa pa fanm chokola misye. M pa tou jèn jan wi. Gade misye. E pa ou gen telefòn tou? Ann ale monchè, ann ale, n ap tounen tande papa. Apre sa m pral. Baby. Chéri. Oh. Sa kote la bebe? Koman w ye la? Depi maten w ap anmède m di a pran chokola, chokola. Jodi a m pote l pou ou men m pa konn sa w wè. M pa konn si w renmen l tou. Gade l pou wè, gade fòm nan pou wè. Pa gen pwoblèm, pou sa w pote l pou mwen renmen l. M pa bezwen gade. Moun poko leve yon chokola, m pote l pou ou la. Kounya a di si w ap sa, baze sa w wè, sa w wè la, m achte l byen chè wi. M achte l 5000 dola. M pa kache pa nou non la. Anpil sakrifis bebe, anpil sakrifis. M oblije men, paske w ap mande m li, m pa ka pa ba ou l. Paske m renmen w anpil, m pa ka pa ba ou l. M renmen w tou cheri, pa di sa. Wi, m pa ka pa ba ou l. Ebyen talè m pral met sa anndan. Ebyen al mete l anndan monchè. M ap tann ou. Fuck man. Mawozo a, fè l kite mawozo. Fè l kite mawozo. Nèg la bezwen pot chokola ba madanm li, kounya l ap ban mwen l pou m pote pou li. Ou konnen l pa konn kiyès ki la a. Byen pase la, kounya l ap bay madanm mwen manti la. Gad bagay sa yo men. Kèk bèl chokola m pot pou madanm mwen la wi cheri. Ou pa pale pou kò w cheri. Ou konnen men, de chokola m ap reflechi la wi. Chokola, m jwenn yon bèl chokola m pot pou ou la, bagay sa yo men. M renmen chokola pou ou anpil. A wè e kè men e kè bagay. Bèl bagay cheri. Antouka, m pa rete non, m ap pran lari a la. Pita n ap wè cheri. Dakò. Ok baby. Dakò. Oh cheri. Oh bebe. Epi sa ye menm, m pa wè w, ou pa ka reponn sa m di w. An palan de sa cheri, kot chokola, ou fè m rete lakay ap tann ou epi m pa vin jwenn, m pa jwenn chokola, m pa wè w. Chigri pa ba chokola? Non bon, ou te di m w ap voye yon moun pot chokola ban mwen, tout m fè tout jounen an nèt m ap tann ou la m pa ka wè w. M pral m pral kot misye. Apa nèg yo gentan ale mesye. Kite mesye mawozo a vin ak yon chokola la, li panse m pral ba madanm ni pou li antan. Oh yo ah monchè m vin la m pa jwenn ah monchè man. Ou ba fanm lan bagay la pou misye menm. Men madanm mwen men kanal ye l menm l pap trip. Ap di la men. Sa w fè la? Gade misye men yo m gentan pot chokola ba madanm mwen lontan la. Lè misye tcheke m la m pral met lirik m pral met lirik pou li m ap di yo m ap di yo m ap di yo vòlè l lan menm baz. Ou ba madanm ou chokola gade. Mawozo nèg a ye tout sa m di l la. Ou pa ede a cho deja baz. Bon se mwen m te ka menm manje l mwen. Ase bagay yo tèlman rèd la papa. Mwen menm kote m pa jwenn pou m planifye telefòn sa. Menm kote tout kote bloke. Ah, pa gen kote menm menm tout peyi menm peyi peyi a bloke nèt menm. Bon m di w monchè m al anba m al anba yon ponp gaz menm nenpòt 100 moto. Menm si dat gaz ou pa jwenn menm misye ap vini menm misye menm misye. Sak pase? Sak pase? Sak Non misye pa konn bay manti. M te di w fè misye konfyans men m pa fè m konfyans. Kounya la kounya la yon lòt pou oblije al achte menm. Wap oblije banm pote l ale ankò pou ou paske mwen m ka fè sa. E pa pou mwen chokola menm. Ah bon m di w monchè. M ban m tou, monchè. M pa ka pran chokola, men. E pran yo pran l nan men m. Ou pa t achte, ou pa t achte l chè, men. Madanm, mwen pa ka ret konsa, m al achte yon lòt wi. E 500 dola fè m peye l wi. Ah, monchè, lè m di w m regrèt chokola, men. Se mawozo vre. E pa ti bagay, ti bagay m te ba l nan men l lan. Ah, monchè, men. Oh, e chokola, depi bagay, depi bagay pou fèt, men yo pa konnen yo toujou chè. Se mawozo vre, 500 dola, ti bagay. 500 dola pa lajan, pa lajan, men. Ah! Li pa lajan. Epi tou men, ou pa ka mache bay 200 goud ba madanm ou kado men. Monchè men. 500 dola l achte l vre, vre l konnen l chè. Li konnen l chè wi men. Ah men sa w ap fè ak li? Al achte. Mwen achte yon lòt men se m lage. Wa tcheke men nou la. Al achte lòt la pou ba fanm lan men. Bagay sa yo. Li pa lwen non, gon ti makèt pi ba la wi men. Oubyen ban m lajan m achte l pou ou. Non. Ah Wozo gad son mouda tenten. M pa di m pa. M bay madanm mwen. Alo bebe. Oh oh! Gade! Big man! E pa w gentan fè tout bagay yo. Yo di ala w ap bon men ou menm. Wè, la fanmi. Knnen woule m. Ou gwo. Yo, yo, m ba l, m ba l. Kouman w peye sa? 1000 dola, 1000 dola, m achte sa konnen sa. M ap ka jere mal la kounya, m ap ka pote l ale. Ban m pote l ale pito. Paske w konnen kounya wout la debloke. Ban m pote l ale, ban m pote l ale pito. Ah, e maten an wout la te bloke wi menn. Kounye a e mwen k ap pote l. M pa ba w madichon. Men m ti jan nan kontre avè w nan wout la pran lanmò ankò. Ya pran lanmò tande, wa sonje m te di w sa. M pa janm fè bagay sa mwen menm. Epi ok. Frè m, gade, gade. Pa gen pwoblèm. Menm mache nèg la pa konn mache non. M ap vye mawozo nèg a nèg nan bwa, nèg a sot nan. M ap pran fanm nan, m ap pran fanm nan nan men misye mwen pa. Bon, m gentan pran chokola, fò m pran fanm nan kanmenm. M ap pran fanm nan mwen. Bèl ti fanm wi menn, m pa ba w manti fanm lan, misye genlè gen ti kòb e enterè fanm lan wè menn, fanm lan poste a misye. Wi menn. Men se mawozo li lap depanse, mwen m pa nan depanse mwen. Depi m met may mwen la, lontan m pran fanm nan men misye mwen. Frè m fò n jere sa, paske depi maten la baz. Fò m al tcheko bagay. Konnen papa. Gon grèv nan vant mwen la tankou de vant frè m. Shit, motherfucker, man. Peyi mesye, shit. Madanm w ap mande chokola, w pa konn sa pou fè, man. Pwoblèm, pwoblèm, man. Pa anyen pou fè nan peyi mesye. E mwen pral pase. Plezi shit wi. Plezi gaye wi. Frè m balo. Hein? M balo. Ak gen la. Plezi. Pou sou la e. Wi. Ok. Ou prese konsa frè? Chokola m al pot ba madanm mwen la. Separe l non baz. Kòman? Separe l. Yo de konn disip Jezi m ye? Eskize, al pran frèt sa lòt ba mwen. Al pran frèt pou ou? Wi. E non manman m mezanmi. Pran frèt sa lòt ba mwen frè. Yo baz. M alo. Ah! E te poze la menm. Al pran frèt sa lòt ba mwen. Pran frèt la ban mwen frè. Pran frèt la wi. Chokola. Chokola! Ou pa konn sa pou ban mwen? Sa e chokola, nan chokola. Eli. Pran frèt la non. Bat tèt ou. Mèt ale. Wi mèt ale. Dat li di m l ap vini an m poko wè gad lè l gentan ye m poko ka wè l toujou. Tèt chaje. Cheri, dat m ap tann ou, ou konnen. Mèsi cheri. Ok, ou pa rete? Non, m p ap rete. Dakò cheri. Oh bèl cheri. Kòman sa k ap fèt? Ah ou konnen m poze, kòman sa ye la menm? Ah anfòm wi. Mwen m pa wè w. Ah ou konnen depi maten m chita lakay la m ap tann nèg vin bat bravo la. Se ke m wè m pa janm wè l, se sa k fè m met kò m deyò la m pase wè w la. Kòman sa ye la? Anfòm wi. Se kòman w bèl gade, e w ap chokola w nan men. Mèsi ou konnen wi. On blòdè k pot chokola sa m bwè. Antouka nou sa bon. Men genlè met bon bagay ladan l. L ap byen manyen la. Se sa wi. Banm pran ti kal ladan l alatandan. Dakò. Ou te konnen m pa t ka rete non paske m dwe ale pou m wè si l pa fout vini. Men ok kòkòt n ap ale. M p ap rete non. Dakò. Oh, gade, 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 gade. Choko, chokola, choko, chokola. Se misye vin frape m. Chokola, choko, chokola, choko, chokola, choko, chokola. Yo vòlè chokola. Gade m non. M pa di w ban m pote l ale pou ou. Ban m di w menn. M te di w ban m pote l ale pou ou. Konfrè, men sa w ap fè menn. Dènye ti kòb ki ret nan pòch ou a. Al achte l. Al achte l menn. W ap ban m pote l pou ou, m te di w sa. M te di w sa. M te di w y ap pran l nan men w. M ap pote l mwen a misye. Wi, nou ka pote l menn. Nou ka pote l paske kounye a nou mache kòrèk. Freeze, freeze. Wi, nou mache kòrèk, nou mache kòrèk. Freeze, freeze. Ou vòlè pran lanmò. Friz. Ou pa pipi. Friz. Friz. Yo rale zam sou nou men. Friz. M wonfle, vakabon fè m wonfle tèt mwen. Y ap lòk pale w. Mawozo kote w te ye. Sa m te di w? Sa m te di w pa t pale w? Ou wè sa k rive w la kounya men? Misye di bay li frè, bay li frè. Pa gen lechwa. Bay li. Kounya la e blag w ap bay la. Gade kouman malere a devore ti po do l ap kouri. Yo oblije, se chik sa n ap fè menm. Yo, ou konn sa w ap fè menn? Si w gen kòb nan pòch ou mèt tou ban nou kòb la la epi n ap Frè m, m te pran ti monnen baz, ban m achte chokola pou m pot pou madanm mwen. N ap gad si gen vòlè nou pral jere sa. Nou pral jere sa. Bon, nou mache ankò. Non, pa gen vòlè pou mwen. M gen youn m pral pot pou madanm mwen tou baz. On nèg ki kanpe anfas mwen l ap blomen. Yo menn. Sa m di w la. N ap demare menn. E, kòman misye ye? Esplike m misye. Ki jan, ki stil misye? Ki stil misye? Ou pa nèg avèk yon ti rad. Yon ti rad nèg si w pa misye, misye di w, men vwasi. Èske misye gen cheve? Cheve misye yon ti jan bou. M wè kiyès monchè. M wè kiyès, m wè kiyès, nèg, menm nèg ki te pran, ki te pran chokola la menm nan, m wè kiyès. M ap jere sa baz. Ou pral wè, jan m pral kale misye pou ou. Nou ap menm, nou mache kore kounya la. Ey, ey. Sa n ap fè la menm? An n ap fè, an n ap fè, an n ap fè. E misye, e misye la? Pa nan ti cheve. Misye, misye, monchè, misye. Yo, ou konn sa fè? Misye piga misye pran chokola nan menm non. Non, non. Gare, m te tou mache ap sa, monchè. Wè, sa e po chokola, e blòdè a te ban m nan, m te ba fanm nan, m te tou sere po a menm. Ou konn sa fè menm? Misye, kenbe, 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 kenbe. Kèk kaka kenbe w la menm. Ou wè kaka kenbe w la menm. M pral montre w bagay. Misye. Fè misye manje kaka, monchè. Yo, yo, kò nan kwen la, apa. Mache kò nan kaka ladan menm. Men, kò. Kaka. Kaka. Bouche, bouche, bouche. Kaka. Kaka. Oh! Yo, misye kaka, misye kaka, misye ti bebe men, epi kaka santi kou fwa di kaka granmoun ou men, kò la kyèt men, oh! Monchè men. Kaka. Ado pouri men. Kenbe, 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 kenbe. Oh! Kenbe, kenbe, kenbe. Kenbe la ba, ba. Pran nan kache a, kenbe lòt la, kenbe lòt la. Men, bon, men pa talon, m pa pran nan kou nan men nèg yo, m pa bat mwen ankò, nan ki bò m ye menm? Se fou. Se vòlè, vòlè, vòlè. A chokola tou soti, wi. E chokola l benyen manje. Bon, la pi. Madanm mwen te mèt papa. La la, la la. Madanm, madanm mwen pa gade w tchou. Vin balo. Yo, a ou fè m menm. Madanm ou bon monchè, vin balo monchè. Madanm ou bon. Bon, m pa wè w wè m nan zòn nan menm. M pa rekonèt ou menm. Paske m pa rekonèt ou menm. Paske e lontan m te leve avè w baz, kounye a w vin bay men. Nèg sa yo pa nèg ki pou chill avè w. Vin bay men. Yo konn pale m de ou baz, ou vin bay men. Sa k genyen menm mwen madanm. Sa m fè nan vye andeyò sa yo menm. Pa ta menm fè sa non menm. M ap fè nenpòt kwazman. Oh, 10 000 dola l ye frè m. Gade kak. Zanmi w nan bay. Sak la? Zanmi w nan. Respè pou ou frè. Oh, oh, papa Bondye. Papa, m pran nan tèt mwen non. Gade, ayo. A kote ke mwen, men. Pa konn se yo k chita la non men. Pa konn se yo k chita la men. Sa w regle menm men. Pi gen yon mas la, ako pa ka wè se moun sa. Sa w fè, sa w fè menm? Depi piti m leve a piti. Yo, non, m konn misye nan zòn nan. Ban m ale non. Depi lontan m konn misye. Yo, depi lontan m konn misye nan zòn nan. Sa misye gen ap tranble konsa li menm, oh. Non monchè, ou konnen e baz, e baz nou, nou leve depi piti nan zòn nan men. Yo, ey, mwen konnen misye vre men. Mwen konnen misye vre. Kite misye pale avè w, pa pale. Ba, ba misye Ba, ba, ba li non men. Yo, e pa fè nou li ye men. Fò nou ka jere nèg la men. Mwen ba misye men. Nan ki jan m ka jere misye la? A monchè men, sèl nou gen, sèl nou gen, ou wè ki sa ye men, sèl nou gen. Ok, ba. Mwen pran sachè a men. Kòtakòt, mete nou kòtakòt mesye jan n te ye a, mete nou kòtakòt jan n te ye a mesye. Epi mache, pa prese mesye, mache mesye, wè sa m di nou an? Mache mesye. Nou mèt ale, nou mèt, nou mèt ale. M pa janm nan kaka pou kaka mwen. M regrèt menn. Oh! Mwen nan kaka mesye, se mwen mesye. Ou ban m fòs, chè ou ban m fòs pou m fè sa k pozitif nan vi mwen. Ou ban m fòs pou m pwoteje w paske se ou m renmen. Ou ban m fòs pou m kanpe djanm, se ou mwen wè nan tout fanm. Tout kote n pase n met flanm.